C'est avec honneur, Moïse Jean Charles, mwen tounen lakay mwen jodi a. Mwen tounen lakay mwen apre 11 jou deyò, ke m sot fè yon vwayaj si long. Men pou le moman, mwen tounen nan depatman Nò peyi an, lakay mwen. Tout peyi an se lakay mwen. M te di nou, pèp ayisyen, depi 27 septanm 2023, m te kite Okap Ayisyen. M te kite Milo mwen t Okap pou m pran Pòtoprens, aprè pou m vwayaje. Nou tonbe Nikaragwa kote n fè premyè rankont nou. E n te gen difikilte pou n antre Kiba, ki te gen yon envitasyon espesyal. Kanmarad nou Evo Morales, kanmarad nou sekretè jeneral Pati Kominis peyi Larisi an, avèk Son Ekselans Prezidan Risi an, Vladimir Putin. Se pa yon konferans timoun. Nou sonje Lafrik te gen pwoblèm. Peyi Larisi debake nan Lafrik. Jodi an, pwoblèm Afriken yo kòmanse rezoud. Ban m pran egzanp, yon peyi tankou peyi Nijè, ki prèske bay mwatye nan bidjè peyi Lafrans, epi peyi Nijè pa janm gen kouran. Peyi Nijè, sitwayen yo leve kanpe, yo fè yon revolisyon. Nan 3, 4 semèn, tout peyi a gen kouran. Larisi ede yo. Ebyen nou menm, nou fè plizyè rankont, nou rankontre avèk reprezantan peyi Nikaragwa ki te nan peyi Larisi tou. Nou pale sou Ayisyen k ap travèse lakay li anpil. Nou pale avèk reprezantan peyi Brezil. Nou pale avèk reprezantan peyi Venezyela. Nou diskite anpil koze. E manman penmba a, se lè nou menm nou rankontre avèk prezidan Larisi an ki di nou men sa l vle pou lemond. Li vle yon mond kote p ap vyole dwa moun. Li vle yon mond pou moun yo jwenn manje pou yo manje, pou moun yo jwenn lopital, e pou moun yo jwenn sekirite, pou moun yo jwenn edikasyon, pou moun yo p ap trennen, e l pa vle lòt peyi pyetine dwa sitwayen gen nan nenpòt ki peyi. Epi l di nou, li menm li prè pou l fè jès sa a, li menm li prè pou l fè travay sa a, pou l kapab pote solidarite bay tout mond lan. Li pale nou de yon mond ki ouvè, yon mond miltipolè, yon mond kote gen yon nouvèl altènativ ekonomik k ap vini. Ebyen m vin anonse Ayisyen yo, m pa konn sa m pral peye pou sa, nou menm pitit Desalin yo, ebyen non nou pami peyi ki vle antre nan BRICS lan, paske se yon altènativ ekonomik. Lemonn te gen plizyè altènativ, nou pa antre nan yo. Jodi a, nou jenerasyon sa a, n ap antre nan BRICS lan. Dezyèmman, nan monn miltipolè lan, ebyen, m antann avèk dirijan yo, Ayiti ap ladan l. E m ba yo asirans, pèp ayisyen an gon dimansyon, m di yo, yo mèt konte sou pèp ayisyen an. M pale yo, Gouvènman sa ki la a, se yon gouvènman irèsponsab, se yon gouvènman defakto, se yon gouvènman ilejitim, ki pa tande pèp li, se yon gouvèneman ki o sèvis loksidan, se yon gouvèneman ki la, ki pa tande rèl pèp li, se yon irèsponsab k ap dirije peyi a. Men m di yo, nou menm pèp ayisyen, nou dakò pou n antre nan BRICS lan, nou dakò pou n antre nan monn miltipolè la. Sepandan, Vladimir Putin di m, mwen menm, Si Ayiti vle sekirite, fè l konnen. Ekri l. Si Ayiti vle pwodiksyon nasyonal, fè l konnen. Ekri l. Si Ayiti vle yon lame pwofesyonèl ki gen agwonòm, ki gen enjenyè, ki gen ekonomis. Li di fè l konnen. Si Ayiti vle pò, ayewopò, wout, tren, fè l konnen. Si Ayiti vle antre nan pwodiksyon agrikòl, tout fòm pwodiksyon, fè l konnen. Si Ayiti vle gon polis pwofesyonèl, fè l konnen. Si Ayiti vle eksplwate resous natirèl ke l genyen, san yo menm an kontrepati yo pa bezwen ladan l, fè l konnen. E l di, li pa konnen. Se Ayiti ki pou di sa l vle. Si Ayiti vle lekòl pwofesyonèl, si Ayiti vle teknoloji, si Ayiti vle inivèsite nan tout peyi an, fè l konnen. E di li pa limite tèt li, li pa bezwen Moïse Jean Charles dirèkteman. N ap frape pòt li pa rapò sa l di nou. Se sa k fè, BRICS lan, pèp ayisyen, Ayiti ap antre ladan l. Pèp ayisyen, se avèk respè, avèk onè, Gouvènman ris lan te resevwa nou depi nan ayewopò, salon diplomatik e yo te loje nou tou pre Palè Nasyonal. Answit, non sèlman loje, apa de konferans lan, nou reyini avèk otorite yo. Se pou la premyè fwa yon Ayisyen deside antre nan palman ris lan. E m koze avèk prezidan palman ris lan. Dezyèmman, gouvènman ris lan. Yo fè nou vizite tout. Nou sonje afè Ludès, tout moun ki pase lekòl. Ou sonje yon Alman, yon moun ki vole, e l al sere lakay komèsan alman sa a, epi lapolis antre arete vòlè sa a, m kwè nou sonje vòlè sa a, se prezime. Pou sa a, yo fè nou peye amann, yo fè nou bay 14 kout kanon pou n salye bato pè alman ki te nan, non, 21 kout kanon, eskize, ki te prezan nan rad nou nan Pòtoprens, yo imilye nou. Answit, nou sonje an 1915, sa Ameriken fè nou. Yo antre, yo pran tout resous nou, yo pran resous nou. L ap vini pou konsolide Ariel kòm yon irèsponsab o sèvis de la boujwazi. L ap vini pou yo kapab tou defann enterè kapitalis lan, y ap vini pou yo kapab fè travay yo e pou yo eksplwate resous natirèl nou yo. Pèp ayisyen nou pa dakò. Nou di 400 milyon ke m tande a, tande byen wi peyi a. Dominiken pral pran pati ladan, paske m tande vrè baz la se Repiblik Dominikèn, y ap pran pati nan 400 milyon an. Peyi Kenya ap pran pati, Ameriken yo ap pran pati nan 400 milyon wi, epi nou menm, yo pral achte kèk cha ban nou, epi peyi Kenya ap vini avèk tout sa yo gen kòm ovè. Nou menm kisa nou di? Nou di, e m pale sa avèk Ris yo, kisa nou di? Nou bezwen peyi Brezil, peyi frè nou, paske Desalin nan inisyativ sa n rele yon sosyete ouvè nan kad solidarite l. Wi, nou konnen Desalin se te yon anpi, pouvwa l lan. Se pa yon anpi pou al mache pran peyi lòt peyi non, men se nan kad vann sa ki bon, imaj nou, moralite, solidarite, entegrite, diyite, souverènte, otodetèminasyon. Se sa Desalin t ap fè. Ebyen, lefètke Desalin te ede peyi la Grande Colombie, hein, jodi a, ki pwoblèm ta gen on peyi tankou Brezil, on peyi frè ki pa ekspansyonis, e yo gen ekspètiz nan domèn sa yo, on peyi tankou peyi Kolonbi, on peyi frè ki gen ekspètiz, ki mete lapè, ki te pi mal pase nou nan jou sa yo, hein, on peyi tankou Kolonbi, jodi a se on kanmarad nou, on kanmarad de goch ki pran tèt peyi sa a. 3 peyi sa yo ka ede nou. Nan 400 milyon y ap ban nou an, n ap pran 50 milyon pou n achte tout sa nou bezwen pou ba lapolis, pou fè travay li, e rès 350 milyon an, n ap lage l nan vale Latibonit, n ap lage l nan kanal nou, nou fè fè la a, nou fèk ap fèt la a, e tou nan Nòdès, nan tout rès peyi an, pwodui, epi rès kòb ki rete an, mete wout, mete ayewopò, e Larisi ap vini ede nou nan tout lòt domèn ke nou konnen yo. E nan kad pwodiksyon nasyonal tou, m plis pale avèk Lachin, se Lachin ki dakò yo menm pou ede nou nan kad pwodiksyon nasyonal. Sa vle di, pèp ayisyen gen moun ki di, Moïse Jean Charles sa pran tan. Batay sa a pèp ayisyen, batay sa a, e pa yon batay jwèt non, se 200 zan nou gen depi y ap kolonize nou. 200 zan yo mete nou nan kras, yo mete nou nan labou. E pa yon sèl jou ou ka libere peyi sa a non. Batay sa a, se pou liberasyon kote se ouvè pòt fèmen pòt non. Se yon bagay ki mande anpil estrateji. Se sa k fè, nan tan pase yo, lemonn te nan erè. Sitou peyi oksidantal yo, yo te minimize nou. Yo pa te panse si n t ap rive nan nivo sa a. Yo te panse Ayiti nan twou, nou pa t ap ka soti. Jodi a, tout peyi ki kwè ou ka minimize Ayiti sou le plan jeyopolitik, sou le plan diplomatik, ou pa kapab, ou nan erè. Paske pèse sa a nou fè la jodi a, pèse sa a lemonn ban nou plas nou jodi a. Tout peyi envite nou. Lemonn bay nou plas nou. Se nou menm ki te an reta. Se pa lemonn ki te an reta. Ebyen, lemonn wè nou bouje, lemonn wè pèp ayisyen nan lari, lemonn tande revandikasyon pèp ayisyen an nan dyaspora a, e jodi a, lemonn kapab wè nou. Poutine di, si jèn yo k ap kouri kite peyi an, m pale trayi yo nan peyi Tiki, m pale trayi yo nan peyi Chili, e menm Ozetazini, tout kad nou yo ap kouri. M di tout leta a kraze, lopital yo pa gen moun ki pou travay ankò, inivèsite yo kraze, tout moun kouri. Ebyen Poutine di bon, kisa k pase? Se kredi pou Ayisyen yo gen pou yo antre nan PME wi, petite et moyenne entreprise. Depi Ayisyen an sot anndan inivèsite, li gen yon liy kredi, hein? Ou di Ayisyen an fè ze, fè poul, retounen avèk tout antrepriz ki kraze yo, Welch konn fè sik nan nò peyi an, Santral Jean Jacques Dessalines nan nò, nan sid, hein? Jodi an, yo tout, yo prè pou ede nou. E jodi a se yon onè, mwen la osi pou ouvè pòt li ban nou. Se nou ki ede tèt nou jodi a, e n ap goumen pou sa. Kidonk pèp ayisyen, mobilizasyon, fòk nou konnen li pral kontinye. 18 novanm, li p ap dous pou gouvènman defakto a, pèp ayisyen. E avan menm 18 novanm. Sa vle di, moun ki di ap vin Okap yo, se nanad. Paske nou pa pral rete pou n gade moun k ap vin imilye nou. E koute, jodi an, nou nan plen mouvman, nou nan mobilizasyon. Moun pa kapab vini Okap vin imilye nou. Antouka, peyi an, peyi an, m tande gouvènman defakto a, m tande l anonse ap vin Okap, ebyen nou mande tout Okap, tout Kapwa, Kapwaz, tout pitit Desalin, Kapwa Lamò, mete fanm sou nou, mete gason sou nou, mobilize fòs nou pou n anpeche yo vin imilye nou. Sa n ap fè, senatè, sa n ap fè pou anpeche yo vini? Non, tout pèp la konnen fò mobilize. Dènyè fwa, nou pa te nan mobilizasyon, nou pa t ap pran nan pwovokasyon yo te vin fè nou. Men kounye a nou nan plen mobilizasyon e nou menm se jounalis, se Lenò, nou konn temwen. Pa te janm gon jou Moïse Jean Charles te bòykote 18 me Okap Ayisyen ni 18 novanm. Nou pran Vètyè pou nou, ke 18 me 18 novanm. M pa te janm bòykote aktivite mèri Kap Ayisyen konn fè. Men nou la nou ka nou temwen. E Jovenel vini swa nan 2 okazyon, nan 18 me, on fwa 18 novanm. Nou konn anpeche moun ale Vètyè. Ebyen, pèp ayisyen, m la, m antre, m vle rasire nou, nou te dezespwa, gen espwa peyi an, gen espwa pèp ayisyen an. Jan m wè lemonn pran nou, jan m wè lemonn respekte nou, e demen, videyo vizit nou fè nan Kremlen an, palè Vladimir Poutine nan, n ap pibliye videyo sa yo pou moun yo gen yon ide ki akèy yo ban nou, epi kòman yo respekte nou, pèp ayisyen. Senatè, nou gen plizyè kesyon. Premyè kesyon an se ke ou sot pale de. Bon bagay m te toujou di peyi a. M di peyi a gen yon irèsponsab ki rele Ariel Henry, ki o sèvis de loksidan, la boujwazi. E li o sèvis tou yon klan politik nan peyi a. Men, moun ki lidè peyi a se Moïse Jean Charles li rele. M vle lemonn konnen sa, e m repete l ankò, e m te Wanament, m te di l. Lidè peyi a rele Moïse Jean Charles wi. Jodi a, pèp ayisyen pran nòt, nou p ap manke kamyonèt la. Pèp ayisyen gen espwa. Lòt bagay, avan menm gen de nivo nou rive o nivo Leta a, oubyen desizyon Leta a ka pran, fò nou konnen gen aktivite nou pral kòmanse avèk peyi Larisi nan kad devlòpman peyi an, nan kad solidarite pati politik peyi Larisi an avèk pitit Desalin, yon seri de bagay k ap bon pou peyi an, pou jèn yo sitou. An en mo, m kwè se yon vwayaj ki vrèman ase enteresan, se yon vwayaj ki long, fatigan, men se yon vwayaj ke m kalifye ki vrèman yon reyisit pou peyi an, e pa pou Moïse Jean Charles. E jodi an, fason m wè Ris yo trete nou, pèp ayisyen, lè y ap fè sa m di nan kè m, se pa Moïse Jean Charles non, men se peyi an, se pèp ayisyen an. Paske yo fè nou konfyans, yo respekte nou pou moun nou ye a. E se peyi nou ki fè nou moun nou ye a. M remèsye paran m, m remèsye pèp ayisyen an, m remèsye peyi Kiba, m remèsye tout moun ki pote solidarite, manm pati Pitit Desalin yo, dirijan nou yo, de moun ki la avè m yo, m felisite yo, ke sa k pa la, nan tout 4 kwen peyi an. Pa bliye, avan m fini, pandan m nan peyi Larisi tou m resevwa yon videyo. M wè kòman, m resevwa plizyè videyo. M wè kòman kèk dirijan dominiken, oubyen ki nan medya, oubyen ki òm politik, y ap atake Moïse Jean Charles, y ap atake Pitit Desalin. E m wè gen de dirijan ki twouve yo nan Repiblik Dominikèn ki di veye Ayiti, patikilyèman veye Pitit Desalin, veye Moïse Jean Charles, epi li pa rakonte yon bann istwa de ki moun nou ye, e m sot an kote avèk Poutine, lè m rive Ozetazini yo depòte nou. M ap di l, yo pa t ka depòte nou paske se yon tranzit nou te ye. E Ayiti pa gen moun ki ka fè nou pa rantre ladan l. Ebyen, m tande l di, se Larisi k ap ede nou atravè Venezyela, e yn fwa pou tout, m ap rejte jan de deklarasyon sa yo. Se bagay ki ka kreye konfizyon e ki pote a ekivòk, nou rejte tip de deklarasyon sa yo, epi tou m wè tou gen de jounalis ayisyen oubyen tou dirijan ayisyen ki pa konprann. Jodi a, nan nivo nou rive nan batay jeyopolitik lan la a, nan nivo nou rive nan batay diplomatik sa a, e nan nivo batay politik pèp ayisyen tèlman kwè nan mouvman n ap fè a, nou pa ka jwe ankò peyi a. M mande jounalis yo, e pa lòd m ap pase yo, e pa tout sa k ap fè dezòd yo. M ap di yo resezi yo paske se pou yo konnen peyi Dayiti an 1986, si jounalis yo pa te solidè, si jounalis yo pa te mete fanm sou yo, mete gason sou yo, 86 pa t ap fèt. Kidonk, nou te gen yon près militant, nou te gen yon près responsab. Jodi a, gen de iresponsablite, gen de iresponsab m wè k ap pase nan près lan. Men m mande, m pa gen lò, m pa gen dwa pou m di sa non, men se jis, se zanmi nou, se kanmarad nou, se Ayisyen yo ye, men fò n revele sa. Jodi a, kontinan afriken an reyisi soti nan sa yo ye la a, se paske laprès nan kontinan afriken an pote solidarite yo. E. Alò, de dènyè kesyon, de dènyè kesyon, se ke nou konnen fas a fenomèn ensekirite a, jan Pòtoprens gen pou l ye la, pou n pa di. Pa bliye! On moun tankou Moïse Jean Charles, si enfliyans nan mond lan, sou le plan diplomatik, sou le plan jeyopolitik, on moun tankou Moïse Jean Charles, ke anpil moun kwè ladan nan peyi an, on moun tankou Moïse Jean Charles, k ap anonse sa k ap vini nan 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an. E tip de moun sa yo, w ap pran tan pou jwenn yo, fò moun fè m konfyans lè m pale. Sa vle di, si tout moun te tande m, peyi a pa t ap rive la jodi a. E m konn pale nan mikwo, m sonje sa. Premye deklarasyon m fè lè Jovenel Moïse prezidan se nan mikwo w. Wi, m tande gen moun k ap ri la nan sal la. E moun sa mwen avè l nou te toujou ap fè diskisyon lè m pase nan ayewopò la. Jodi a, li di m, ou gen rezon wi. M ba w rezon. E koute, se sa ki yon lidè politik. Lè w se yon lidè politik, gen moun k ap pale, e pa lidè w ye, men se yon lidè. Lidè la, se gade sa k ap vini yo pou anonse peyi w. E se sa m la kòm dirijan. Se sa ki yon vrè dirijan. Ke moun yo kontan, ke yo pa kontan. Si se moun yo fè kontan, w ap rann yo, w ap mennen yo nan malè. Ou sonje lè m t anonse bato zam? Ou sonje lè m te di pou dola pral monte? Ou sonje lè m te di moun yo, prepare nou, nou pral rive nan yon sitiyasyon, sa k gade kabrit, ki gade cheval, kòmanse mande yo ki zèb yo manje ki pa bay dyare, paske se zèb nou pral manje. Ou sonje m te di moun yo nou pap gen gaz, m di lapolis nou pral nan mizè nwa, m di lapolis, Tèt Kale pral kraze kò polis lan, m di moun yo, ensekirite pral mete nou deyò nan vil yo, nan katye yo. Moun te inyore bagay sa a. Yo te inyore l. Lè m wè sa pral rive, m pran lari, m pran gaz, li mennen m lopital. Ebyen, jodi a, lè m pale, pa pran m an jwèt. Paske, m wè, majorite moun konprann lè m pale. Men gon ti gwoup ki konprann wi, men y ap pran pòz yo pa konprann. E koute, lè Kenya ap vini, e pa pou nou non. Kisa bagay la ye? Se Ayiti yo vann sou nou. Ou pa okouran? Apèn, e pa mwen k ap di w sa. Apèn siyen yon kontra avèk peyi Kata. Ki jounalis ki pa konn sa? Nou tout konnen l. Pèp la konnen l. Men, kòman ou pral mete moun yo deyò, ou pral pran resous sa yo, pral gen goumen. Nan premye tan, nan premye tan, se pou n sonje jounalis yo. 2017, m pa kwè gen youn nan nou la k bliye. M te di yo pral ban nou paspò pou n kite peyi a. Li poko te kòmanse non. 2017, gen yon lidè politik ki nan sektè ekonomik nan. M pa renmen site non non, men fò m di l. Ki rele Boulos. Aprè m fin deklare yo pral ba tout pèp la paspò pou kite peyi an. Li di premye pwoblèm li gen avèk Jovenel Moïse. Jovenel Moïse te ba yo mol. Pou l te ba tout pèp la paspò pou yo pati. Li di Jovenel woule yo nan farin. Premye rezon kont Jovenel Moïse. Ebyen, lè mwen m t anonse 2017, yo pral ban nou paspò pou kite peyi an. Se paske m konnen sa y ap fè nou la wi. M pa detaye 0,5 pousan koze m konnen k ap pase nan peyi a non. Si m deklare tout sa m konnen ann Ayiti, y ap mete m deyò nan peyi a. Dezyèmman, menm pèp mwen an ap mande èske se vre. Nou gon lekòl ki enstwi nou, men ki pa edike nou. Nou gon lekòl, anpil moun pran manti pou verite. Nou gon lekòl, toutan verite an pa bat moun yo, yo p ap kwè nan seri de deriv. Jodi an, se pou peyi a konnen gen yon dam, yon premyè dam, mari l te prezidan Lèzetazini, nou tout se moun nan Nò. Pa gon moun nan Nò ki pa konnen premyè dam sa a. 3 ka nan Plato Santral, se pou li. Nou konnen. Kiyès ki pa konn sa la? Ou pale de Clinton? Egzakteman. Ki moun ki pa konnen l? Ki moun ki pa konnen yon ansyen prezidan Lèzetazini, se li ki gen tout zòn Kwadèboukè? Gen nan kote w wè kout zam ap mare. Se pou fè moun yo kouri wi. Pèp ayisyen. Kenny ap vini, e pa pou nou l ap vini. Li vini pou konsolide gouvènman defakto ki la a. Bon m esplike pou moun yo konprann. Se koze w mande, fò m pale w. Kisa k pase? Nan premye tan, yo wè si yo fè eleksyon, yo p ap pase. Kandida yo gen yo pa prè. Men, yo pa konn ka afwonte nou, pitit Desalin yo. Ebyen, y al eseye fè yon bagay Montana. Yon eleksyon segon degre, nou boykote l. Li pa pase, laboujwazi pran sa an men, malgre tou, li pa ka pase. Jodi an, kisa yo vle? Yo wè pèp la leve kanpe. Pèp la te di l ap al atake bank. Pèp la di l ap al atake gouvènman defakto anba ensekirite a. Ebyen, yo kreye yon ensekirite pou fè nou pè. E yo menm ankò di, gen ensekirite pa ka fè eleksyon. Manti, se yo menm ki fè l. Ebyen, sa k pase? Kounye a, y ap fè nou kouri. Malgre tou, avan fè nou kouri, yo fè nou manje tout kalite vye bagay nan vi nou, pou ban nou tout kalite maladi. Nou reziste avèk fèy ke nou pran nan tout bwa nou fè te. Yo di pa konprann Ayisyen. Ebyen finalman, yo wè yo, yo pa konn sa pou yo fè, epi mond lan voye nan men yo, yo bezwen resous natirèl. Yo di y ap mete nou deyò. Yo fè nou ale Chili, yo fè nou ale Brezil, yo fè nou ale an Repiblik Dominikèn. Kounye a yo ouvri vàn, yo di nou vini, vini. Malgre tou yo poko jwenn sa yo bezwen an. Ebyen kounye a, yo di yo bezwen twoup vin konsolide yo pou yo eksplwate min nou gen yo, pou yo konsolide gouvènman defakto sa ki la a. Kote sa nou pa konprann la a? Nou pa tande sa caricom te di? Caricom di li la, l ap negosye avèk Nasyonzini pou 2 bagay. Pou yo kreye yon nouvèl konstitisyon. Yon konstitisyon ki di, jodi a nou genyen l, etranje pa gen dwa gen tè. Men yo vle ban nou yon lòt konstitisyon ki di etranje gen dwa gen tè. Se pou sa yo batay la.